Si m gon kesyon m ta poze chak moun k ap tande nou nan lè sa, si m ta mande yon moun ki lè l malad, li ka toujou met nan tèt li se lè ke li kouche lopital, oubyen se lè l gon pati nan kò l k ap fè l mal, se lè sa li santi ke li pa an bòn sante. Men n ap pale de maladi. Maladi yo pa sèlman vini sou eta fizik, men yo sou eta espirityèl. E sa k fè, ou pral wè Jan nan lèt li te voye bay Gayis, li pral di, Mwen swete w an sante nan kò w, menm jan w an sante nan lespri w. Jodi a, pa met nan tèt ou paske ou an fonksyon, tout kòporèlman w ap byen viv oubyen w ap byen mache pou konprann ke ou pa malad. Se pa pou san rezon nou konn rankontre de moun sou wout nou ki di leswa yo pa ka dòmi. Lajounen yo pa ka an pè. Men poutan se pa de moun ki kouche, men se de moun yo gen dwa ap vizyone pandan ke y ap panse konsa epi gon bagay ki pase nan tèt li, ou gen dwa wè moun sa li pete yon kri, ou gen dwa wè moun sa li fon deplase, ou wè l fon mouvman ki pa nòmal. Se ansanm de maladi, y a aussi des maladies spirituelles, de mèm ke genyen de maladi fizik ki atake kò w, men gen maladi tou ki atake lespri w, ki atake nanm ou. E sa k fè m di ke m pa bezwen bi priyè nan men pèsonn. Paske gen de maladi k ap sakaje w, gen de maladi w ap andire ou pa temwanye y ba l pèsonn. Se sèlman Bondye ki kapab ede w nan maladi sa. Paske gen moun ki atake w, difè ke l tande w temwanye, monchè m gen tèl maladi k ap ban m pwoblèm, e li di, a, m pran towo a. Jan m te wè l la la, oh, li te tout moun sa? Non. Paske lè èlmi an atake w, pa moutre l ke kou a rive sou ou. Ou bezwen mete w nan yon nivo, ou bezwen mete w nan yon dimansyon pou w pote plent kote w gen dwa pot plent pou èlmi an. Se sa ke w dwe konnen. E sa k fè nou di w ke nou pral fè yon priyè espesyal pou chak moun ki malad. Ke w te timoun, ke w te granmoun, ke w te fi, ke w te gason, kèlkeswa tranch daj ou, ke w te gon maladi kòporèl, ke w te gon maladi espirityèl, ke w nenpòt tip de maladi ke ou te kapab genyen an, natirèl, sirnatirèl ou preokipasyonèl, nenpòt fòm de maladi ke l te kapab ye, ebyen nan lè sa a, n ap mande Bondye pou n mete yo deyò. Tout sa k ap fèt, l ap fèt pa lafwa. Tout sa k ap fèt, l ap fèt pa lafwa o non de Jezi Kris. Nou pral itilize Sòm 38 pou n fè priyè sa a. Si w genyen Bib prè w, ou gen posiblite, ou kapab tcheke sòm sa a ansanm avèk nou. Se yon sòm kote w ap mande Bondye padon, w ap mande Bondye pitye pou soufrans, pou doulè, pou pwoblèm, pou kalamite, pou imilyasyon ke w ap andire akoz eta sante w. Gen moun ki meprize w, gen moun ki jete w, gen moun ki voye w lwen pou maladi w la. Gen moun ki abandone w, moun ki ta pou ba w lebra, se yo menm k ap voye w jete paske w malad, paske w pa an sante. Ou wè tout sa w ka fè, ou wè tout sa w ta dwe fè, men domaj, kò a pa ba ou, lespri a pa ba ou. Men gen moun ki imilye w pou sa, paske yo pa ka jwenn anyen de bon nan ou menm, s on maladi, s on pwoblèm. Gen de maladi, se son de maladi dirije, ansanm de maladi ki gen lespri. Gen maladi ki rive sou ou, l gon epòk, li gon lè ke l pran w. Ou dwe poze tèt ou kesyon sou dosye sa a. Poukisa se chak desanm ou malad? Poukisa se chak mwa ou malad? Poukisa se chak lè w gon ti kòb nan men w ki antre, ou malad? Kesyon sa yo, se de kesyon pou n mete chita devan nou, pou n pale avèk yo. Gen moun ki pa ka ekonomize 5 kòb. Chak li gon ti bouda monnen k antre nan men n, se maladi. S on pwoblèm ki rive. Poukisa? Poukisa? Dat sa a, kote pwoblèm sa a te ye, l pa t parèt? Fò w poze tèt ou kesyon. Jodi a, ou bezwen mete fen nan fòm de maladi sa yo. Ou bezwen mete fen nan fòm de pwoblèm sa yo. E sa k fè n ap di w sezi otorite w nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Sezi pwisans ou. Moun nan fèk touche yon ti kòb, pitit tonbe malad. Nan moman l touche ti kòb la, pitit te gentan malad. Non, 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 gen bagay ou pa dwe prann. Ou pa dwe prann. M pa gen pwoblèm. Timoun nan te ka malad. Men se pa chak tan. Ou pa wè gen moun ki tou ap pare pou maladi paske l gentan konnen depi tèl epòk rive fò l malad. Depi tèl dat rive fò l malad. Non, se pa tout bagay pou n pran nan men pouvwa maladi. Nou pral li ansanm Sòm 38. Se yon sòm n ap pataje l a chak moun ki ap tande nou, ki santi ke sante yo pa nòmal. Sante fizik, sante espirityèl yo, nan lespri yo, nan kò yo. Nou swete ke Bondye li menm, avan ke n li pawòl sa menm, ke Bondye penetre nan lavi w, ke Bondye penetre nan fanmi w, ke Bondye penetre lakay ou, pou l kapab pote gerizon pou ou, ou menm k ap tande nou, nenpòt kote, nenpòt zòn ke w ye. Ke Bondye li menm li kapab trase chemen gerizon an. Èlmi ap tann chak tan pou w toujou gon dlo k ap koule nan zye w, men jodi a, deklare sou lavi w, maladi k ap fè w kriye maten, midi, swa a, maladi k ap fè w kriye chak semèn nan, maladi k ap fè w kriye chak 15 jou a, chak ane a, ou efase dlo sa a avèk otorite pwisans Jezi Kris. Sòm nan di, Senyè, pa pini m lè w fache, pa kale m lè w an kòlè. Ou bat mwen jouk ou blese m, ou kale m byen kale. Ou te fache anpil, se sa ki fè, pa gen yon pati nan kò m ki pa malad. Mwen te peche, se sa ki fè tout zo nan kò m ap fè m mal. Peche m yo fè pil, yo kouvri tèt mwen. Y ap kraze m tankou yon chay ki twò lou pou mwen. Maleng mwen yo santi, y ap koule, paske mwen te viv tankou moun fou. Mwen kagou, ren m kase nèt. Tout lajounen m ap mache tèt bese, dlo nan je. Mwen gen yon lafyèv cho sou mwen. Mwen santi mwen malad nan tout kò m. Mwen san fòs. Tout zo nan kò m kraze, kè m sere, m ap plenn, sitèlman m ap soufri. Senyè, ou konnen sa mwen ta renmen, ou wè jan m ap soufri. Kè m ap bat anpil, mwen pa kapab sipòte ankò. Ata je m, mwen pa ka louvri yo. Tout zanmi m, tout vwazinaj kanpe lwen mwen. Tout fanmi m rete konsa. Tout zanmi m rete lwen mwen poutèt maleng mwen an. Moun ki ta renmen wè m mouri yo tann pèlen pou mwen. Moun ki ta renmen wè malè rive m yo ap plede di yon bann move pawòl sou mwen. Tout lajounen y ap fè konplo sou mwen. Mwen menm, mwen tankou yon moun ki pa tande. Mwen pa tande, mwen tankou yon moun ki bèbè, mwen pa pale. Wi, mwen pa louvri bouch mwen reponn yo, paske mwen tankou yon moun ki pa tande sa y ap di a. Senyè, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se ou menm ki va reponn pou mwen, o Senyè, Bondye mwen. Paske mwen di nan kè m, Pa kite yo fè fèt sou tèt mwen. Pa kite yo monte sou mwen si pye m chape. Mwen prèt pou m tonbe. Doulè a pi rèd sou mwen. Mwen rekonèt mechanste m fè. Kè m sere lè m wè sa m fè. Lèlmi m yo gwo nèg, yo anpil. Se yon bann moun ki rete konsa, yo pa vle wè m. Moun sa yo rann mwen mal pou byen. Yo leve kont mwen paske m ap chache fè byen. Pa lage m, Senyè, Bondye mwen. Pa rale kò w dèyè. Prese vin pote m sekou, ou menm ki se delivrans mwen. Prese vin pote m sekou, ou menm ki se delivrans mwen. Kèlkeswa tip de maladi, kèlkeswa pwoblèm, kèlkeswa difikilte, kèlkeswa sa ke w ap andire nan lè sa a, nenpòt sa li ye, remèt yo bay Bondye. Bondye se sèl e inik ki kapab reponn nan sitiyasyon, nan doulè, nan kalamite, nan traka, nan soufrans ke ou menm w ap andire. Mande Bondye pou l pran swen w. Mande Bondye pou l geri w, geri pitit ou, geri madanm ou, mari w, geri manman w, geri yon pwòch ou, geri yon fanmi w, yon moun ou kèlkonk ou konnen k ap soufri avèk yon maladi. Jezi se Bondye gerizon an. Bon, Jezi se Bondye ki kapab geri w la. Ou sèlman bezwen mete konfyans ou nan li, epi pou tout bagay kapab ale vè lavan. M pa bezwen konnen ki tip de maladi ke ou genyen, m pa konnen depi kilè ou malad, se pa sa ki enterese m. Rezilta ke n ap tann nan, se gerizon. Avèk lafwa tout bagay posib. Anyen pa enposib avèk Bondye. Pè Selès, dans le nom de Jésus, nan lè sa a, nou pwoche devan twòn de gras ou, nou pwoche devan majeste selès ou, non sèlman pou n remèsye w, deja dabò, paske ou tande priyè nou yo, ou egzose demand nou yo. Nou di w mèsi, Bondye, pou favè, pou gras ke w akòde nou. Kote ke nan lè sa a, Bondye, nou ap mande w èd, èd, n ap mande w entèvansyon rapid pou chak zanmi, frè ak sè nou k ap tande nou nan lè sa a, ki gen yon pwoblèm, ki gen yon maladi ke k ap trakase yo. Nou konnen gen anpil nan yo, Bondye, ki malad nan kò yo, men gen anpil nan yo tou ki malad nan lespri yo, kote ke lespri yo boulvèse, lespri yo pa anpè. Gen ki pa ka dòmi leswa, yo pa ka dòmi lajounen, yo pa ka fè anyen pou tèt yo, yo pa ka fè anyen pou lavi yo. Men nou konnen ou menm ki se Bondye tout bon an, ou menm ki se Bondye reyèl la, nenpòt kote, nenpòt jan ke sa ye, w ap kapab mete yo deyò, e n kwè e n konnen dans le nom de Jésus. Gen anpil nan yo, Bondye, ki malad nan kò yo, genyen ki kouche lopital, genyen, Bondye, doktè pa wè anyen pou yo, doktè egzeyate yo, men se pa paske yo bon, men se paske doktè pa gen anyen l ka di, l ka fè, li voye yo al tann lanmò yo. Men nou konnen dènye mo a se nan men w li ye. Se ou menm sèl ki kapab di dènye mo a, e dènye mo la, li pap negatif, men l ap pozitif. N ap mande w Dye pran kontwòl yo. Genyen se lakay yo yo kouche. Y ap soufri, y ap kriye. Anpil fwa yo ta renmen ale lopital, men yo pa gen kòb, yo pa gen anyen. Men aprè midi a, nan lè sa a, nan minit sa menm, n ap mande w Dye ou va pase wè yo, paske nou konnen w se doktè pa ekselan. Se ou menm ki kapab geri tout enfimite. Se ou menm ki kapab pote solisyon ak tout pwoblèm. Nan lè sa a, Dye, n ap mande w nan minit sa a, ke kontwòl ou, ke gras ou, ke pwisans ou kapab dimansyone nan lavi chak moun k ap tande nou nan lè sa a. Genyen Bondye ki pa lakay yo. Genyen ki nan yon selil de priyè, kote ke Bondye yo bezwen èd, yo bezwen sekou. Genyen tou Bondye ki pa nan yon selil de priyè. Genyen ki petèt ka bòkò, genyen ki ka ougan, genyen ki nan yon lye kote ke se seremoni dyabolik, se seremoni satanik ki ap fè. Anpil fwa, se pa volonte yo ki mennen yo, men petèt se fanmi yo, se yon zanmi yo, se yon pwòch yo ki mennen yo. N ap mande w Dye, ou va pase wè kote yo ye a. Ou va di yon mo pou yo. Ou fè konnen se ou menm ki Bondye. Ou fè konnen se ou menm ki konn geri, se ou menm ki konn debloke, se ou menm ki konn bay solisyon. N ap mande w nan lè sa a, Bondye, pale pou chak moun k ap soufri avèk yon maladi, Pale pou chak moun ki gon pwoblèm k ap trakase yo, nan kò yo, nan lespri yo. Pale pou timoun piti yo, ti bebe yo, Bondye, kote anpil nan yo malad. Paran yo pa konn si pou yo moute, yo pa konn si pou yo desann. Tout konsiltasyon, tout egzamen pa revele anyen. Men nou konnen ou menm, maladi sa yo ki kache, maladi sa yo k ap fonksyone dan lè lye espirityèl, nou konnen dan le non de Jezi, tout maladi sa yo, maladi demonyak, maladi ki ap viv nan kò yo depi byen dè tan, nou deklare dan le non de Jezi nan lè sa a, ke tout maladi echwe, ke tout maladi disparèt, ke tout maladi sòti, ke tout maladi ale, o non de Jezi. Jèn tifi yo, jèn ti gason yo, ke Bondye pran kontwòl yo. Ou menm jèn gason, jèn fi, nenpòt kote, nenpòt zòn ke ou ye, w ap tande nou nan lè sa a, ensi ke ou menm ou p ap tande nou endirèkteman, pa yon fanmi w, pa yon zanmi w, ke pwisans Bondye kapab ateri lakay ou, ke gras Bondye kapab ateri nan lavi w, pou l pote yon solisyon avèk pwoblèm ou an. N ap mande w dan le non de Jezi, nenpòt moun k ap tande nou nan lè sa a, sou kèlkeswa fòm, maladi sik, maladi tansyon, kèlkeswa tip de maladi, maladi gratèl, maladi enfeksyon, maladi anemi, n ap mande w nan lè sa a, chak moun Bondye k ap tande nou, ke pwisans ou, ke gras ou kapab akonpanye yo nan lè sa a. Kèlkeswa kote y ap fè espedisyon pou detwi yo, kèlkeswa kote y ap site non yo nan lè sa a, nan tou wòch anba dlo, nan simityè, nou deklare ke yo sanzefè. Kèlkeswa kote y ap site non nou, depi se move kondisyon, depi se nan move entansyon, nou deklare dan le non de Jezi ke yo sanzefè. Y ap site non nan fanmi, y ap site non nan bitasyon, nou deklare ke yo tout anatèm o non de Jezi. Ke Bondye l pran kontwòl lavi w, ke Bondye pran kontwòl sante w, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w nan mezon an, ke tout vye èlmi, ke tout vye maji, ke tout vye atak, ke tout vye santiman, ke yo degaje nan fanmi an, nan mezon an, nan vwazinaj la, nou deklare ke yo sanzefè. Ke Lespri Bondye bòne lakou a, ke Lespri Bondye ba yo limit, ke Lespri Bondye ba yo limit yo pou yo kapab fonksyone. Men kan se ou menm ki la, ke Bondye ba w espas sa kòm eritaj, pou w pran otorite w, pou w pran pwisans ou, dan le non de Jezi. Kèlkeswa l te nan nwit, kèlkeswa l te lajounen, ou mache lè w vle, ou flannen lè w vle, nenpòt kote w ye a, ke pwisans Bondye gade w. Pa doute, pa krent. Sa lòm di, se pa sa Bondye aksepte. Se sa Bondye vle k fèt la, se li menm k ap fèt. Yo di ou pral mouri, pa pè, pa krent. Sa k avè w la l pi fò pase sa ki avèk mechan an. Deklarasyon lòm pa ka fè efè sou ou, men deklarasyon Kris, se li menm k ap briye nan lavi w. Kèlkeswa fòm de maladi ke l ye, nou deklare nan le non de Jezi ke tout maladi anatèm. Kèlkeswa fòm de maladi ke l ye, nou deklare dan le non de Jezi ke tout maladi sa yo sanzefè. Maladi dirije, maladi ke yo voye, maladi ke yo chèche, ke yo sanzefè o non de Jezi, ke yo sanzefè o non de Jezi. M pa konn depi kilè w ap chèche gerizon. M pa konn depi kilè w ap chèche yon repons pozitif pou sa ke w ap andire, pou sa ke w ap soufri avèk kò w, nan lespri w. Men jodi a menm, deklare sou lavi w ke w geri. Deklare sou lavi w ke w geri. Deklare sou lavi w ke w geri. Ke w geri. Ke w geri o non de Jezi. Ke w geri o non de Jezi. Ke w geri o non de Jezi. Pran otorite w sou maladi sa a. Ke l disparèt o non de Jezi. Ke l sòti o non de Jezi. Ke l ale o non de Jezi. Ke l sòti o non de Jezi. Ke l ale o non de Jezi. Nou deklare o non de Jezi ke maladi sa sòti. Ke maladi sa sòti. Ke maladi sa sòti. Ke maladi sa sòti o non de Jezi. Si w kouche, fè yon jès. Si w te kanpe, fè yon jès. Kèlkeswa sa w t ap fè a, fè yon jès pou moutre, pou pwouve ke w geri nan lè sa a, o non de Jezi. Divinite. Divinité FM, tu m'aides vraiment à rester dans la présence de Dieu. Je t'adore. Si m gon kesyon m ta poze chak moun k ap tande nou nan lè.